Ok, mwen salye tout entènot yo, se kijan nou ye? Nou anfòm? Jodi a, nou vin pale sou yon gwo dosye k ap fè anpil aktyalite nan moman. Ki dosye li ye? Ki se dosye Muscadin. Komisè Muscadin. Ok, an nou rantre nan manman koze a, kisa l ye? Aktyèlman la, komisè Muscadin genyen 90 pousan moun ki asèpte travay ke l ap fè an, ke nasyonal, ke entènasyonal. Sa vle di lè m di sa, sa vle di ke moun ki an Ayiti e moun ki aletranje. Ok. Pami 90 moun sa yo, m se youn pami tout 90 pousan moun yo ki asèpte travay Muscadin ap fè a. Ok. Gen yon bagay ki pase nan kèlke jou la ki se egzekisyon yon jenòm ki k ap fè anpil pale anpil sou rezo a, k ap fè anpil pale anpil sò tout kote, konprann? Pafwa ou konn wè de twa moun kanpe ap pale, se sou dosye sa ke y ap pale. Kisa dosye a ye? Ok. E sonje ann Ayiti nou gen 3 pouvwa. Ki se pouvwa lejislatif, pouvwa egzekitif e pouvwa jidisyè. Sonje byen nan moman sa a, okenn nan pouvwa sa yo pa fonksyone. E pa gen palman. E pouvwa egzekitif lan, nou gen yon gouvènman defakto, nou gen yon gouvènman ki p ap regle anyen, sa vle di pouvwa egzekitif lan pa an fonksyon nan moman. Li gen 2 zan li pa an fonksyon pouvwa egzekitif la. Nou gen pouvwa jidisyè lan ki pa an fonksyon. Sa vle di jij yo, avoka yo, tout moun ap fè ba afè pèsonèl yo. Sa vle di, nou gen yon peyi la ki ta merite ki reset. Konprann? Ki reset, lè n fin reset peyi an, so pou n update tout bagay. Sa k pase? Sa m kapab di nan dosye Muscadin, tout moun ki wè Muscadin konnen byen e yo wè Muscadin pa yon egare. E Muscadin, komisè Muscadin konnen sa k rele lalwa. E komisè Muscadin li menm, aktyèlman la, akoz de peyi an, pa gen sa k rele lwa, tout sa komisè a fè, li oblije bon. Sa k fè sa? Paske si nan chak depatman te gen 10 komisè Muscadin, peyi a pa t ap nan eta l ye a. Ok? Si nan chak depatman te gen 10 komisè Muscadin, peyi a pa t ap nan eta l ye a aktyèlman. Konprann sa m ap di nou? E kisa? Paske nou jwenn komisè Muscadin nan yon moman aktyèl, ki se yon moman opòten ke nou jwenn komisè Muscadin nan yon moman opòten k ap regle yon bagay ki se nan yon moman ke nou bezwen l. Èske nou la? Paske nan moman sa a, se yon moman ke nou pa kab jwe ansanm avèk bandi. Nou konn sa byen. Paske bandi yo vin pi kriyèl. Bandi yo vin pi kriyèl. E bandi yo kounye an pa gen sa k rele, pa gen, imajine yon bandi ap rantre anndan legliz pou al kidnape moun. Legliz, bandi kounye a rantre tout kote pou fè sa k pa bon. Aktyèlman, komisè Muscadin li menm, l ap fè yon travay ki vrèman nòb. Men, travay ke l ap fè an, lè peyi an gen lwa, tout bagay ap fonksyone, komisè Muscadin konnen lè l arete yon moun, l ap mennen l bay lajistis. Lè peyi ap fonksyone, komisè Muscadin lè l arete yon moun, l ap jis arete l, li mennen l nan komisarya an, apre sa pou moun sa al jije, si l koupab pou l kondane. Èske nou klè ansanm avè m? Komisè Muscadin pa yon egare. Komisè Muscadin konnen sa l ap fè a byen, li pa yon egare. Ou konprann sa m ap di w la? Aktyèlman la se yon moman opòten ke l ye, peyi a dwe reset. M pa gen pwoblèm ansanm avèk moun ki di konsa ke yo ta renmen pou yo revoke komisè Muscadin. Èske w la? E moun sa yo gen rezon. Ki rezon, ki sa fè yo gen rezon? Aktyèlman yo pa gen rezon. Sa k fè yo pa gen rezon? Paske aktyèlman Peyi an pa gen lwa ladan l k ap fonksyone aktyèlman la. Pa gen bagay konstitisyon k ap regle nan moman la nan peyi a. Tout moun fè sa yo vle, pa gen bagay konstitisyon k ap regle nan peyi a. Nan moman yon lè nou kapab gen yon leta ki responsab, yon leta responsab ke tout enstitisyon yo an fonksyon, komisè Muscadin p ap ka fè l ankò. Èske nou la? Aktyèlman, aktyèlman la, m konprann moun k ap di, bon, moun ki fè dwa yo, ou konprann sa m ap di w lan, ki konn lalwa nan lòt peyi, ki jan sa fèt, lè w arete yon bandi, yon sispèk, se ki sa l ye, se mennen l nan komisari ki tou prè an, apre sa, pou yo jije moun nan, si l koupab, pou l kondane. Tout moun konn sa vrèman. Men, nan moman aktyèl sa la, Sonje, 3 pouvwa yo pa an fonksyon. Yo pa an fonksyon aktyèlman. Aktyèlman la bandi yo vin kriyèl anpil. Èske w la? Bandi yo vin pi kriyèl nan moman. Ok? Aktyèlman, m swete chak moun, an nou mete tèt ansanm avèk komisè lan. Sèl sa n ap di komisè lan, evite inosan. Konprann? Evite anpil inosan. Aktyèlman, paske m te tande, kòm m te tande komisè an di konsa, bon, jounalis Guerrier Henry te poze l yon kesyon, èske yon moun ki sòti nan Vilaj de Dye, poutèt li sòti nan Vilaj de Dye, li ta montre kat didantifikasyon l, èske l ap egzekite moun nan? Li te di non. Yon nenpòt moun ka fèt Vilaj de Dye. Sa pa fè moun nan, yon moun ka sot Vilaj de Dye. Men l di nan moman aktyèl lan, ou nan moman aktyèlman la, yon moun ki rete, chwazi rete anndan Vilaj de Dye, Matisan. Se yon bagay ki vrèman difisil. Se yon peyi difisil, hein. Ou konprann, yon moun ki chwazi rete Matisan nan moman. Èske nou tande sa m ap di la? E m ta swete tout moun yo k ap mande revokasyon komisè Muscadin an, moman pa moman pou n ap poze de kesyon sa yo. Konprann? Aktyèlman la, nou bezwen 10 komisè Muscadin pou chak depatman yo. Ok, nou bezwen 10 komisè Muscadin nan moman. Paske se nan moman n ap regle yon koz. Se nan moman n ap regle yon koz, koz sa, li dwe regle yon fwa pou tout. E si Ayisyen te met tèt ansanm, pandansetan pa gen lwa nan peyi an kounye an, se yon moman pou nou te tou fè, tou pote boure, nou tou fè tout bagay yon sèl fwa. Èske nou tande sa m ap di la? Nou t ap pote boure, nou fè l yon sèl fwa. Apre sa, lè gen lwa, n a ranje tout bagay ankò. E m swete tout moun k ap lapide komisè la, m swete nou one love, m swete nou konprann tout bagay yo. Konjonkti politik lan, kijan li ye, kijan li ye aktyèlman la. Aktyèlman la, se pa nou bezwen pote lamen fòt a komisè Muscadin, se pa lapide pou n ap lapide l, pou nou di n ap mande revokasyon komisè Muscadin, e tout moun konnen komisè Muscadin ap fè yon travay ki vrèman nòb, vrèman vre, kapab gen yon ti deriv, kapab gen yon moun ke l te manke gen yon bon enfòmasyon de moun nan, ou konprann sa m ap di w la, asavwa de jenòm sa, bon, jiska mentnan nou konnen kijan manman. Laplipa manman sitirèz anpil, nou konnen kòman fanmi ye, yo ka toujou di l pa konnen, paske aktyèlman la n ap viv nan yon peyi ki vrèman difisil kounye an. Tout jèn gason kounye an, moun ou pa ta panse ki nan gang nan, se li menm ki nan gang, moun ou pa ta panse ki nan gang nan. Imajine w se yon bagay ki vrèman difisil. Èske nou wè? Èske nou tande sa m ap di an? Aktyèlman se pa nan moman pou n ap mande revokasyon komisè la, ok. Se pa moman pou n ap mande pou yo revoke komisè lan. Se yon moman pou nou pote solidarite avèk komisè Muscadin, pou nou wè si nou te kapab gen 10 komisè Muscadin nan chak depatman yo. Konprann? Nan chak depatman pou nou te kapab gen 10 komisè Muscadin. Aktyèlman la pou nou kapab rezoud pwoblèm banditism lan yon sèl fwa. Apre sa, n a refè peyi ankò. N ap reset peyi an. Èske w la? Mezanmi, rete konekte ansanm avèk paj sa a. N ap toujou pote bon nouvèl pou ou. Konprann sa m ap di w lan. Mèsi dèske w te pran tout tan sa pou w te koute pwopozisyon pa m lan sou dosye sa. Mèsi bokou. Tchaw. Pa bliye pataje videyo an, just nap toujou pote bèl videyo pou ou. Thank you.